chèche. Donk, se nan bi sa a, yon lòt fwa ankò, jan w k ap gade, nou ansanm avèk nou, kòdonatè jeneral Federasyon Pwoteksyon Ayiti Demokrè. Donk, se avè l nou pral fè ti pale. Pase ansanm avèk nou sou plato a. Byenvini yon lòt fwa ankò. Kòman sa ye? Mèsi anpil, Alex, pou ban mwen opòtinite Radyo Fédéral Plus pou enfòme popilasyon ayisyèn k ap viv nan peyi kèt. Mwen salye tou entènòt nou yo k ap koute nou patou Ayiti. Se yon plezi pou m te la ansanm avè w. Trè byen, Pas, nou konnen se youn nan ki trè enpòtan nan kominote ayisyèn nan Repiblik Dominikèn. Genyen dè enfòmasyon nou bezwen nou kontakte w toujou, pataje yo ansanm avèk nou. Donk nou aprann ke ou te chita jodi ansanm avèk anbasadè ayisyen an Repiblik Dominikèn, Mesye Fritz Emmanuel. Di nou non kòman sa te ye, kisa k tonbe, èske nou gen nouvèl? Nou te gen opòtinite avèk manm komite kòdinasyon sitiyasyon opozisyon, kote sekretè jeneral la, Fritz Emmanuel, te genyen pou te chita ansanm nan Federasyon Pwotestan, avèk pastè Moïse e pastè Dominique, responsab relasyon imèn anndan Federasyon Pwotestan ki te la nan rankont ke m te genyen avèk anbasadè Fritz Emmanuel, kote nou te genyen pou n debat kèk pwen ki enpòtan pou konpatriyòt ayisyen nou yo an Repiblik Dominikèn. Trè byen, Pas. M konnen depi w t al chita ansanm avèk anbasadè la, se si ke genyen dè enfòmasyon ki sòti, ke nou pral pataje ansanm avèk nou. Men pami kèk pwen ou te diskite ansanm avè l, èske ou ka pataje kèk ansanm avèk nou? Piblik la t ap byen renmen tande. Donk, di nou non, kisa k tonbe, kòman sa ye? Nou te diskite anviwon 3 pwen avèk anbasadè a ki enpòtan, kote nou t ap defini pou anbasadè lan plizyè depateman ke nou genyen anndan Federasyon Pwotestan, paske nou wè an Repiblik Dominikèn, Federasyon Pwotestan pa ka rezime sèlman ini legliz yo, ini pastè yo, ini òganizasyon ki a karaktè pwotestant yo. Men nou te jije nesesè pou ke nou rejwenn lòt moun yo. Men pou nou rejwenn lòt moun yo, ebyen, Federasyon Pwotestant te wè li nesesè pou ke li genyen yon enstitisyon ki fè pati Federasyon Pwotestan, ebyen, ki dirije depatman migratwa. Ebyen, nou te diskite pwen sa avèk anbasadè la, kote nou gen 3 depatman enpòtan k ap travay nan Federasyon Pwotestan. Nou te wè depatman migratwa, nou te wè depatman sosyal e nou te wè depatman edikasyon kretyèn. Depatman migratwa, nou kwè ke nou deja mete pye nou atè, kote n ap ede timoun ki fèt isit yo. Pa bliye timoun ki fèt isit yo, depi genyen imigrasyon, yo jwenn yo avèk ak de nesans ki nan men yo a, y ap arete yo. Nou te jije nesesè pou nou wè kòman n kapab ede timoun sa yo. Se ke nou deja antre, nou deja ap travay avèk, jodi a nou t ale avèk anviwon 40 dokiman pou n t al depoze anbasad la. Sa se timoun ki fèt isit? Timoun ki fèt isit. Sa se travay Federasyon Pwotestan. 40 dokiman. Nan 40 dokiman sa yo, nou pran ak de nesans timoun nan, fòk gen ak de nesans timoun nan, ni ak de nesans ki fèt isit la, ni ak de nesans ayisyen an, avèk dokiman lekòl timoun sa a, pou ke nou menm n al fè demach pou ke timoun sa a, li menm li kapab vin legal. Paske avèk ak de nesans etranje yo bay isit la, depi genyen operasyon nan operasyon migratwa, timoun sa y ap mennen l Ayinan e y ap depòte l menm jan avèk tout moun. Se ke nou deja ap travay, non sèlman Repiblik Dominikèn, nou genyen branch Federasyon Pwotestan ki Santiago, nou te rankontre konsil Santiago a, sa genyen anviwon yon mwa, kote nou t al debat avèk li kèk pwen, e pou nou wè kòman nou te kapab travay ansanm pou ke timoun ki fèt isit yo, pou nou wè kòman nou menm nou te kapab ede yo. Se vre pas nou konnen nan yon ka konsa, si paran timoun nan li pa gen cédula oubyen ti kat la lè l al deklare timoun nan, se nòmal y ap toujou ba li jan de dokiman sa yo. Men kounye a la, èske demach nou antreprann kounye a la, èske sa vle di timoun sa a ka vin rive benefisye yon estati legal isit, piske l fèt isit, nan yon sitiyasyon konsa? Wi, gen posiblite pou timoun sa li menm li benefisye. Se sa fè nou pale w de dokiman kote timoun nan lekòl. Se ke timoun sa li gen opòtinite pou l benefisye yon kanè etidyan paske avèk dokiman sa nou genyen nou t al pote anbasad la, nou te gentan ale nan Cancillería, nan ministè zafè etranje isit la avèk yo, epi ki voye nou anbasad ayisyen an pou kòmanse pwosesis la apre pou nou retounen. La, an nou di ofisyèlman, si yo reponn a lapèl, nou ka di dezòmè, apati de moman n ap pale la, ebyen, timoun ki fèt isit yo ki genyen jan de dokiman sa yo, yo ka antre nan yon pwosesis de regilarizasyon. Timoun sa yo ki fèt isit la, y ap gen opòtinite benefisye yon kanè k ap soti anndan imigrasyon pou montre ke timoun sa legal. Menm jan si w ap etidye isit la, ou gen opòtinite avèk yon kanè. Se menm jan timoun sa yo tou ap gen opòtinite avèk yon kanè. Trè byen. Donk, la a, timoun nan p ap bezwen lòt anyen ankò. Otomatikman, li fin genyen dokiman sa a nan men l, dizon mye, avèk papye lekòl lan, plis dokiman yo te ba li nan lopital la kèlkonk, oubyen papye lè yo t al deklare l la. Donk, li sifi pou l antame pwosesis sa a. Egzakteman. Y ap sèlman nou kapab kite yon nimewo telefòn pou zanmi radyo Se Plis yo. Ou kapab rele di moun ki direktè depatman migratwa nan Federasyon Pwotestan. Se li menm k ap pran dokiman nan men w. Nou pa pran yon goud pou n fè demach sa a. Se nou k fè tout monte desann yo jiskaske pwosesis la li menm li fini. Men la ankò, Pas, mwen konnen nan jan de demach sa, demach sa yo, konn genyen sa yo rele impuesto oubyen enpo n ap bezwen pou n peye, si yo ta mande pou n legalize kèk dokiman. Donk, federasyon an oubyen ou menm an swa ak ekip ou, nou prè pou nou kouvri frè sa yo? Jiska mentenan, nou pa mande yon frè paske nou poko pase nan okenn enstitisyon oubyen nan branch ke n ap pase yo ki mande nou yon kòb. Se ke nou pa mande e si tout fwa mwen kwè ke lè pwosesis la rive nan fen, lè pwosesis la rive nan fen, m kwè ke Kanè timoun sa pral genyen an ki se kanè etidyan, se nan imigrasyon ke l pral resevwa l. La a, yo gen dwa mande paran timoun nan yon frè pou l kapab retire kanè etidyan. Trè byen. Men la nan premye demach yo, nou menm nou anchaje pou nou fè swivi an, san moun nan poko menm bezwen fè ankenn depo. Premye demach yo, se sou kont Federasyon Pwotestan avèk depatman ke nou gen k ap travay a nivel nasyonal. Vwala, jiska prezan la a, se yon trè trè bòn nouvèl. Federasyon Pwotestan Repiblik Dominikèn ki gen nan tèt li Reveran Pastè Samuel Prévilus, ki li menm k ap travay seryezman, donk ki toujou tyen aske li chita avèk dè zotorite konsène isit an Repiblik Dominikèn. Donk jodi ankò li te gen chans chita ansanm avèk anbasadè ayisyen an Repiblik Dominikèn, Mesye Emmanuel. Donk la a se youn nan premye pwen, youn nan pwen yo te diskite, byen si, e ki trè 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 enteresan ke m konnen anpil nan nou pral enterese piske nou konnen nan koze imigrasyon isit, ebyen, menm si timoun nan te fèt isit, jan pastè a sot eksplike l la, depi li gen yon dokiman nan men l ki di etranje, ebyen sa pa anpeche yo depòte l. E se si pase mizè menm jan ak tout moun. Donk, demach sa a, m panse pastè a antreprann lan, se yon demach ki trè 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 pozitif ki ka pral pote anpil rezilta. Vrèman, pas nou, mwen menm pèsonèlman, m felisite demach la, demach sa a, paske m konnen gen anpil moun ki yo menm ki nan yon sitiyasyon ki vrèman konplike, sitou sila yo ki pa gen a ki kriye, men lè yo jwenn de moun konsa ki ap antreprann jan de demach sa yo, ebyen sa ka pote anpil rezilta. Donk pami kèk lòt pwen ou te diskite pas ansanm avèk anbasadè la ki gen a wè ak kominote a, se kisa l ta ye, si w ta ka pataje l ansanm avèk nou. Nou te arive touche yon pwen ki politik, ki sosyal tou, avèk anbasadè a, paske pa bliye yon anbasadè se reprezantan gouvèneman. E se ke si ke nou menm nan sosyete sivil la bezwen fè yon mesaj pase. Se atravè li menm. Atravè li menm pou nou pase. Sa fè ke se sa k fè Federasyon Pwotestan te wè nesesè pou ke li te rankontre avèk anbasadè Emmanuel jodi an. Se ke nou te pale de nesesite ki gen jodi an pou òganizasyon dè eleksyon an Ayiti. Mwen te touche pwen sa pou m te sansiblize anbasadè a e montre l ke depi 2016 a 2026, fè 10 an, poko janm genyen eleksyon ki òganize anndan peyi a. Sa koz ke E nou menm ki nan dyaspora, nou soufri. Paske lè w di w se Ayisyen, menm si nivo akademik ou, sa w te posede, akoz peyi a ki tonbe plat, ki pa gen stabilite, sa vin fè ke ou pa gen okenn valè. E mwen te fè anbasadè a konprann ke òganizasyon oubyen enstitisyon entènasyonal yo gen yon ansanm de akò toutotan ke pa gen yon gouvènman legal nan peyi Dayiti, yo p ap janm ka siyen akò avèk peyi Dayiti. Sa koz yon ansanm de devlòpman Ayiti ki deja an reta ta dwe fè, li pa ka fè yo. Se ke nou montre nesesite fòk eleksyon òganize anndan peyi a pli vit ke posib. Sa ki ta pral, ke nou ta pral touche avèk anbasadè a anndan menm pwen sa, se ki mizanplas ki genyen pou nou an Repiblik Dominikèn ki pral vote. Paske nan dekrè elektoral la, yo mete pou ke dyaspora yo kapab vote. E èske nou menm an Repiblik Dominikèn, èske nou pa dyaspora? Si dyaspora ap vote, m kwè ke Repiblik Dominikèn genyen prèske anviwon prèske demi milyon Ayisyen anndan peyi a. E te gen plis nan ane ki te pase yo. Se ke nou menm etanke dyaspora, ki mizanplas ki deja genyen pou ke nou menm n al vote, n al ranpli dwa nou? Men fòk nou di si ap gen eleksyon tou wi pas. Si ap gen eleksyon. Ok. Mèsi. Si ap gen eleksyon. Sa k ta pral etone mwen, se paske nan dyaspora, nou menm dyaspora Repiblik Dominikèn, nou pa enkli nan vòt la. Oh, yo ekskli nou. Nou pa ladann. Oh la la. Sa vle di ke, menm si w tande dyaspora ap vote, nou menm ki an Repiblik Dominikèn, nou p ap gen dwa pou nou vote. Sa fè m santi moun Repiblik Dominikèn yo pa dyaspora. Nou pa dyaspora. Malgre minis des Haïtiens vivant à l'étranger ap fè moute desann, nan sitou pou zafè eleksyon k ap gen pou òganize, men yo di nou nan dyaspora, yo ekri ke nou nan dyaspora, men pou ke n al ranpli dwa nou etanke sitwayen, ebyen, yo mete nou deyò. Sa, li pote mwen a fè anpil refleksyon. Nou menm dyaspora an Repiblik Dominikèn, èske se pa yon fason pou minimize nou, paske nou an Repiblik Dominikèn, paske si y ap pale de dyaspora ap gen dwa pou vote, men nou menm yo mete n deyò, sa ap fè ou menm ki dyaspora an Repiblik Dominikèn reflechi anpil. Ebyen kite m di w, se Kanada, se Etazini, se an Frans. 3 peyi sa yo. Se yo. Ayisyen. Se la ki gen dyaspora. La ki gen dyaspora. Men menm konn wè Ayisyen an Repiblik Dominikèn konn antre nan Western Union tou ap voye konbyen 100 dola nan peyi Dayiti. E sa k fè moun dyaspora. Donk m pa konnen ki diferans ki gen moun ki an Repiblik Dominikèn yo avèk moun ki Etazini oubyen Kanada, Lafrans. Donk ase gon pakèt moun ki an Ayiti ki depan de moun ki Repiblik Dominikèn. Donk sila yo ki ap ede lòt yo, eksetera. Donk m pa wè, m poko janm wè kritè sa a mentnan ki koz yo ta ekskli moun ki an Repiblik Dominikèn pou yo ta di moun sa yo pa dyaspora. Pa bliye Mesye Fritz Emmanuel ki se anbasadè isit la, ke m t ap dyaloge avèk li, li se yon diplomat. Li se yon diplomat eksperimante. Paske se yon moun k ap travay lontan. Men trè silansye tou wi. Ou konprann, se yon moun k ap travay lontan. Gen bagay l ap di w etanke diplomat, gen bagay tou li p ap di w. Men li rale kèk agiman pou ta va montre kèk rezon ki fè dyaspora ayisyen an Repiblik Dominikèn p ap ka vote. M kwè ke m pa Pami yo nou ka jwenn kèk, paske. Bon, m pa t mande l pèmisyon. Paske M pa t mande l pèmisyon pou ke mwen te di sa nan sou radyo, sou lèzond. Se ke si m te mande l pèmisyon, m t ap kapab bay kèk agiman. Men m pa t mande l pèmisyon. Wi, men pas, yon bagay konsa, yon eleksyon se pa yon bagay ki k ap fèt anba tab. Se yon bagay k ap fèt sou tout teritwa nasyonal la, pou tout Ayisyen. Kèlkeswa kote Ayisyen an ye. Donk sa pa gen anyen de mal ladan l. Si ta gen yon rezon kèlkonk pou yon Ayisyen ka vote oubyen l pa ka vote, li senp pou n ta pataje l. Paske gen anpil moun ki pa gen pwoblèm pou l desann Ayiti pou l al vote. Konsa tou, li pa gen pwoblèm tou kote l ye la a, pou depi yo mete kondisyon pou l vote, pou l vote. Men kounye a, si nèg ki yo menm ki responsab sa a ap kache vrè vèsyon an, vrè verite a, kounye a nou nan konfizyon. Kounye a, Enjenyè Alex, gen yon travay etanke jounalis ke w kapab fè, paske m toujou wè w ap kouvri yon pakèt evènman. Genyen yon enstitisyon ki responsab pati dyaspora nan peyi a. Kounye a la, li ta enpòtan pou ke pou ta va kesyone sou sa. Bon, dèske nou menm, nou di nou se gwoup ki responsab dyaspora, ki toujou òganize kèk bagay sou non dyaspora. E kòman, pou ki rezon dyaspora n ap pale de li pandan nou menm nan Repiblik Dominikèn p ap ka vote? M kwè ke yo menm yo konsène. Paske yo menm ki responsab pati dyaspora nan peyi a. Trè byen pas, mwen nou pran nòt, sa pa, li pa difisil pou nou, nou ka fè sa, nou ka jere sa, men m te bezwen tou jwenn repons lan la, men malerezman m pa jwenn li, n ap eseye avanse. Donk pas, nou nan yon sitiyasyon ki vrèman konplike, gen randevou sou randevou, gen dat ki bay ki pa respekte. M pa konnen si gen lòt bagay nou te pataje oubyen èske n te rive touche pwen koze viza a? Si wi, kòman sa ye? Èske gen espwa? Si pa gen espwa tou, kisa k ka fèt? Se yon bèl kesyon ou poze mwen, Enjenyè Dalex. Sa genyen anviwon 2, 3 a 4 semèn depi nou tande sou rezo sosyo, sur les ondes, plizyè medya an liy ap fè pwopagann pou viza ki pral genyen an Repiblik Dominikèn pou lè Ayisyen. Nou menm etanke lidè responsab, nou pa pran sa nou jwenn sou rezo sosyo yo, men pito n ale nan sous la. Lè m tande pral gen viza, pou moun ki pa konnen, mwen travay de konsè avèk Frè Luckson Zòn Pa Fè Moun, ke mwen gen AFOPTEC ki se Académie de Formation Professionnelle et Technologie, ki anndan fondasyon, ki se mwen menm ki direktè entènasyonal la, e Frè Luckson ki se anbasadè. Mwen te bezwen pou Frè Luckson antre Sendomeng, men mwen eseye ale nan sous kote m konnen pou ki bay otorizasyon si ap gen viza pou lè Ayisyen. Mwen te ekri yon pwofesè ke m te genyen lè m t ap etidye diplomasi, m t ap fè mastè an diplomasi, e k ap travay nan Cancillería, ki pou Ayisyen ki pa konnen Cancillería, ki se ministè zafè etranje isit la. Mwen te ekri l, mwen di ke men sa ke m tande, èske se vre? Li di m ke m ka tande sa se vre, men prezidan peyi a poko bay otorizasyon pou sa. Prezidan peyi a poko bay otorizasyon. Se prezidan peyi a pou bay minis dè zafè etranje a otorizasyon. Minis dè zafè etranje a pou l bay anbasad yo, pou l bay konsil yo otorizasyon pou ke yo bay viza. Sa m ap di, konpatriyòt ayisyen m yo, m konnen Repiblik Dominikèn pa fasil, sitou pou ou menm ki pa gen yon dokiman legal. Ou travay di pou ke ou siviv nan peyi a. Pa lage kòb ou nan men okenn raketè. Pandan m ap pale la, m konnen genyen kèk ajans k ap ranmase lajan pou afè viza. Ou menm ki poko antre nan bagay sa, pa bay mesye yo yon goud. Rezon, tande byen, prezidan peyi a poko bay otorizasyon. Pastè Samuel, kòdonatè Federasyon Pwotestant, e m ale nan sous la, mwen jwenn repons sou zafè viza. Pran anpil prekosyon pou ke 4, 500 dola m konnen yo pral mande w pou yo ba w viza, m konnen w bezwen l paske anpil nan nou an Repiblik Dominikèn nou pa ta renmen rete ilegal. Nou ta renmen, menm si viza ta va koute 800 dola, 700 dola pou nou mete yon viza pou nou kapab sikile byen nan peyi a. M konnen w bezwen viza, men m ap mande w pou w pran anpil prekosyon. E nan moman tou, m ta konnen se tout bon vre ap gen viza, m ap tounen sou radyo Se Plis. Oubyen m rele direktè radyo a pou m di wi, m gen yon bòn sous ke ap gen viza aprè yon mwa, aprè 15 jou, aprè 22 jou. Men pandan moman sa a, pa lage kòb ou nan men oken ajans, apre sa pou mete 2 men sou tèt paske m konnen se avèk anpil difikilte ou pran lari an pou fè 50 goud. Trè byen pastè. Men si m ta avanse kesyon sa a, pwoblèm viza a ant 2 peyi yo, kiyès ki plis konsène? Repiblik Dominikèn oubyen peyi nou Ayiti? Lè nou konnen, m toujou tande prezidan isi a k ap di, yo menm yo prè pou yo ede nan kesyon dokiman, men alòske se peyi Dayiti ki pa vle bay pwòp Ayisyen yo papye. Men la m ap gade, bagay la ale bokou pi lwen ke sa, e yo menm vle politize l. Donk, koze viza a, m ap sonje se depi konfli kanal la, depi lè a fwontyè vin fèmen, epi w tande Koze viza a vin ralanti jiskaske yo koupe l nèt. Kounye a, pou yo bay li, gon pakèt kondisyon, dèfwa moun yo pran pretèks ensekirite, bon, ke nou konnen, n ap viv li, nou wè efektivman gen ensekirite, pa gen estabilite nan sans sa a. Men kounye a la, vrè pwoblèm nan pas, ki kote li ye? Pa bliye, prezidan yon peyi, se chèf diplomasi li ye. Etanke chèf diplomasi, l ap toujou montre ke li vle kolabore. Li p ap janm montre w ke l pa vle kolabore. Pandan ke diplomat la pale an kòde, li pa janm di w egzakteman èske se sa vre. Pa bliye, pwoblèm kanal la, li se yonn nan konfli nan dènye tan sa yo ki pi pwisan ke nou genyen avèk Repiblik Dominikèn. E ki pwovoke anpil, anpil tèt chaje tou. Ki pwovoke yon pakèt tèt chaje. Pa bliye, lè m t ap pran swen w, m t ap ba w manje. E m ap pran kòb nan men w pou m nouri w, vant ou toujou nan men m. Sou kont mwen. Se ke m toujou ap domine. Ou depan de mwen. Ou depan de mwen. Kounye a la, ou vle retire tèt ou anba m, pandan ke avèk ou m ka fè lajan. Kounye a, sa vin mete yon konfli antre 2 peyi yo. Men, w ap toujou wè prezidan peyi kote nou ye a montre w ke li toujou vle kolabore. Wi, de fason aske pou l pa panse li gen yon pwoblèm pèsonèl. Egzakteman, egzakteman. Se chèf diplomasi li ye, se li k ap dirije diplomasi a etanke prezidan, se ke l ap toujou montre w ke li pa gen okenn pwoblèm avèk ou, paske gen bagay pou l ta di. Lè nou rive sou tribin Nasyonzini, Li pral jwe kont li. Li konnen sa k ka rive, li konnen yon ansanm de peyi ki ka. Sa p ap jwe an favè l. Sa p ap jwe an favè li. E sa k fè l ap toujou montre w ke li vle kolabore. Ou konprann? L ap toujou montre w sa. Yo vini avèk pwoblèm ensekirite a nan peyi Dayiti. Sa se yonn nan eleman anndan pwosesis viza ke yo ta dwe bay pou Ayisyen. Rezon an, se paske nou konnen peyi nou, jodi an, ensekirite fè moun ap kouri kite kay yo. Gen pafwa, gen nouvèl m ap tande, sa fè m tris, m pase move jounen paske m gen fanmi. Si sa pa rive yon fanmi mwen, se paske Bondye fè gras. Men lè m tande yon konpatriyòt ayisyen gen 2, 3, 4 timoun ki pran lari, k ap kite kay yo, k ap kite kay yo, e yo pa konn kote yo prale. Pa konn kote yo prale. Epi gouvèneman an pa mete yon enstitisyon ki gen fòs vre pou kapab ede moun sa yo. Ta va pran ministè afè sosyal ki konsène, men ministè afè sosyal se pa, mwen se pa anyen, pa anyen k ap regle. Tout nèg ap regle zafè pèsonèl yo. Se ke ministè afè sosyal pa pran sa an kè vre. Lè moun nan gen 2, 3, 4 timoun epi bandi mete l deyò. E ki moun? Paske m ap mande, m ap mande anbasadè la, si ta va gen kèk moun ki ap gade videyo sa, m mande l eskiz pou m di ke mwen te di anbasadè la, nèg yo di yo yo poko ka òganize eleksyon paske pa gen sekirite. Pa gen sekirite. Kounye a mwen mande anbasadè a, bon, etanke reprezantan gouvènman, ki moun ki la yo bay sekirite? Gouvènman di pa gen sekirite. E kiyès ki la pou bay sekirite pou kapab renouvle pèsonèl politik yo? E tout mwayen yo la. Tout mwayen yo la. Ou konprann? Se ke mwen gen bagay se Mank volonte pas. Mank de volonte, epi tou, si gen eleksyon ki fèt, nèg yo ki la poko prale. Ou konprann? E m te montre anbasadè a tou, li pa enpòtan kounye a la pou n al gen yon lòt tranzisyon ki fèt. Gen yon lòt tranzisyon ki fèt, m di sa pou tout òm politik yo. Fon lòt tranzisyon, 6 an kounye a. Men fè yon lòt tranzisyon, lè tranzisyon an moute, li pral di w, gen kèk bagay ke l bezwen mete sou plas, l ap pran 2 zan, l ap pran 3 zan, epi eleksyon pa janm òganize nan peyi a. Tranzisyon an, pou mwen menm, se bak li fè peyi a fè. Alòske si moun nan te monte, li te gen yon santiman patriyotik, li te di ok, m monte, ban m 2 zan pou m fè eleksyon, epi l al fè wout li, ou t ap wè peyi a pa t ap ap trennen konsa. Men le pli souvan, tout nèg k ap goumen pou antre nan tranzisyon, se paske yo menm, depi yo monte, yo te bezwen pouvwa a pou yo te banbile, yo tou jwenn li, epi yo trennen pye, trennen pye. Mentnan, se sa k te pase Garry Conille, lòt, lòt, e si mesye sa ki la, ke m pa bezwen site non l, pa jere sa l ap jere a byen, li ka fini menm jan a Garry Conille. Piske ou gon misyon, misyon prensipal la, se mete sekirite, epi òganize eleksyon. Mentnan, tout tan sa yo pa rive fèt, mas pèp la ap toujou nan mizè. Donk lè konsa ou menm, rezilta pa w la vin an je. Ou pa gen ankenn rezilta w bay. Ou pral wè, ou vin la vre, ou t ap fè ban panpan, gran panpan, plen pòch, men anyen serye, yo pa pral di anyen byen de ou paske misyon w nan echwe. Pa gen anyen ki fèt. Donk, m panse nèg anbasadè yo isit oubyen reprezantan leta ki isit yo, gen mo pa yo ta sipoze di sou sa. Paske isit, gon gwoup de moun ki yo menm k ap soufri, menm jan Ayiti gon gwoup moun k ap soufri. Donk isit, anpil ladan yo ap kouri pou imigrasyon, yo ta byen renmen tounen nan peyi Dayiti, yo pa kapab pou ensekirite. Ayiti a li menm, menm si moun nan te ka chèche yon grenn viv, li viv avè l, sepandan, koze ensekirite a koz li pa an pè. Donk sa vle di nou gen pwoblèm tout jan, epi nèg yo menm ki gen pouvwa nan men yo, y ap plen pou ensekirite menm jan avèk mas pèp la. M twouve sa dwòl. Bon, se vrèman dwòl. Sitiyasyon an li konplike, non sèlman pou nou ki an Repiblik Dominikèn, men pou tout dyaspora ki nan lemond, paske Ayisyen an, malgre l deyò, de tanzantan l ta renmen pase lakay. Paske lakay se lakay. Mwen konn, lè m ale Kanada, m toujou wè konpatriyòt ayisyen yo, sitou nan moman fredi, kòman anpil nan yo ap panse si lakay te bon, yo ta pral pase yon ti tan, yo ta pral pase yon ti tan, apre sa pou retounen. Men lakay pa bon. Se nou tout k ap soufri, nou tout ki nan dyaspora k ap soufri. Se ke ou menm ki nan lòt peyi, ou gen mo pa w pou di nan sa k ap pase nan peyi a, paske menm si nou deyò, lakay se lakay. Bon, se lakay pou n ale. Pas, nou vrèman pral fini, men avan l fini, nou te genyen yon dat yo te ba nou, yo te di n, ok, fwontyè lan pral ouvri. Alò, lè n ap pale de fwontyè, nou pale de fwontyè ayeryèn nan, ki li menm, yo t ap al eseye ouvri de fason aske pou yo te ka kòmanse jere antre sòti Repiblik Dominikèn e Ayiti. Menm si sa t ap fèt sèlman sou Okap, piske nou konnen ki pwoblèm ki genyen nan èpòt Toussaint Louverture la. Bon, malerezman, ebyen, yo rantre desizyon sa a pou rezon pèsonèl yo. Ki fidbak ou genyen sou sa? Èske y ap travay sou ministè enteryè ap travay sou, alò, padon, ministè afè etranjè ap travay sou sa? De fason aske pou nou konnen èske gen espwa ou pa? Bon, jiska mentenan, nou pa genyen Nou pa ka fè okenn entèvansyon sou dosye sa, paske nou poko, nou pa jwenn nan enstans ki konsène yo ki pale nou de dosye sa. Nou ret ap swiv, menm jan tout moun ap swiv, e nenpòt moman ta va genyen yon entèvansyon sou sa, nou kwè ke n ap fè entènot nou yo konnen. Trè byen Pas, avan nou ale, nou te vrèman kontan genyen w sou plato sa yon lòt fwa ankò pou w te pataje avèk nou kèk enfòmasyon kle ou te estime ki enpòtan pou kominote a. Nou apresye sa anpil. Si w ta gen yon dènye bagay w ap ajoute, se kisa l t ap ye? Dènye bagay ke m ta va ap ajoute, mwen te pale avèk anbasadè a ki enpòtan, se sou fanm ansent yo avèk moun k ap fè pitit nan lopital leta yo, menm kote ou fin akouche depi ou pa gen dokiman. Yon jou, de jou, twa jou, ou wè w nan kamyon imigrasyon an. Ak tout ti bebe a. Ak tout ti bebe a. Se ke mwen te di anbasadè a, moun sa gen de chans. Sof li mouri oubyen li viv. Paske li nan yon sitiyasyon ki vrèman katastwòf. Anbasadè a te konnen m ta pral touche pwen sa a, li te envite yon medsen. Yon medsen ki gen klinik nan peyi a. Epi, klinik prive? Klinik prive. Epi lè m touche pwen an, li te di m ke li mande m pèmisyon paske li te envite yon medsen ki konsène e ki gen anpil kontak nan peyi a, ki kapab reponn nou. Kisa k ap fèt? M kwè ke m ava gen pou m tounen nan radyo Se Plis. Genyen nan menm klinik doktè sa a, gen yon espas k ap prepare la. M kwè ki kapab an fonksyon, ban m mete l nan 5, 6 mwa. Kote ke fanm ayisyèn yo, sitou sila k pa gen dokiman, pou al akouche nan lopital leta, ebyen, lopital sa a, l ap disponib, klinik sa ap disponib pou kapab akouche. Pa bliye. Nou menm, se patenarya n ap chèche pou ou. Men pandan n ap chèche patenarya pou ou, pou n kapab soulaje w, klinik lan p ap gratis. Yon sèl bagay, pi piti kounye a, yo fè sa k rele yon sezaryèn, se 60, 70 mil lopital ki pi ba pri a. Men, klinik sa a, an patenarya avèk Federasyon Pwotestan, li pral fè l nan ti pri ki pi piti. Yon pri konsiderab. Yon pri ki konsiderab. Li p ap fè l menm jan lè w t al yon lòt klinik k ap pran 50, 60 nan men w. Se ke nou kwè ke nan 2 semèn ankò, Federasyon Pwotestan ap gen pou vizite espas la, e pou nou wè nan ki nivo li ye, epi fè kontinite avèk akò ke nou menm n ava genyen pou n fè avèk klinik la. Se tout jan de pwen sa yo ke n te diskite avèk anbasadè a. E kisa l gen pou l fè? Mwen te di l, gen moun ki nan batey, ki bezwen swen medikal. M te mande l akonpayman. Paske m genyen kèk medsen ki mete yo a la dispozisyon pou Federasyon Pwotestan pou nenpòt klinik mobil. Men, li te di mwen ke gen yon bagay, gen yon pwogram y ap mete anbasad la ki rele konsila mobil. Anndan konsila mobil, pral gen achiv, yo pral, y ap antame dosye achiv, ekstrè dachiv. Mwen te mande l pou ak de nesans pou timoun sa yo, li di m ke anndan mobil sa a, timoun ki pa gen ak nesans nan peyi a, ki pa gen ak nesans ayisyen, y ap tou kapab benefisye ak de nesans, y ap benefisye tou kat didantite. M kwè se te tout pwen sa yo ke n te diskite, m kwè ke k ap ka itil ou, espesyalman ou menm konpatriyòt ayisyen mwen yo ki an Repiblik Dominikèn. Federasyon Pwotestant Ayisyen an Repiblik Dominikèn ap travay an favè ou, ap travay pou ke konpatriyòt ayisyen yo kapab jwenn yon rale mye. Mèsi anpil Pas pou patisipasyon ou. Ou te dakò reponn avèk envitasyon nou pou nou te kapab fè ti bat bouch sou sitiyasyon ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn e pou demach ke ou antreprann tou nan sa k ap pase yo pou wè kòman te kapab vini avèk yon lòt solisyon. Donk, mèsi tout moun ki t ap swiv, mèsi paske ou toujou chwazi platfòm sa a pou enfòme ou. E nou pwomèt ou, n ap toujou pote bon jan enfòmasyon ki fyab pou ou. Avèk nou, Reveran Pastè Samuel Prévilus, ki se kòdonatè jeneral Federasyon Pwotestan an Repiblik Dominikèn, ki li menm ki ap mache tout kwen pou li kapab wè nan kèl mezi nou kapab jwenn yon ale mye. Mèsi tout moun, mwen ba nou randevou pou yon lòt sòti. Babay tout moun.